Pandan wikenn nan la, nou wè ensekirite a eklate. E m ap mande m si se pa premye wikenn nou nan nivo sa nou pran pou ane 2023. Vandredi a, polisye mouri, mesye Vitelòm yo ak alye l yo, yo pran Petyonvil pou yo. Samdi swa, yo di m se lave nèg yo lave lè a nan kesyon kidnaping. Dèlma 31, Dèlma 33 menm, yo di m se lave yo lave lè a. Yè dimanch lan tou, yo di m gen ensidan k pase. Kounye a la, poukisa remonte spektakilè ensekirite sa a, alòske pandan fen ane a nou te gen kòm lenpresyon ke bagay yo fon ti kalma? Èske se kòb pouvwa te bay pou te tenporize bagay yo pandan fèt fen dane ak nouvèl an, kòb la fini? Se kesyon m ap poze. Poukisa se nan moman kote y ap pale de pawòl eleksyon, se nan moman sa a ou wè gon pakèt gang ki kòmanse reveye yo anndan peyi a? Vitelòm an aksyon, nèg Kanaran yo menm yo kenbe yon ti pitit yo vyole l. Mwen wè enfòmasyon yo, yon ti pitit ki nan 13, 14 an, Guerrier, m pa konn si n gen enfòmasyon sa tou. Lòt gang nan lòt peyi ap frape. Poukisa e nan moman pandan y ap pale de pawòl eleksyon, epi ou wè ensekirite a t ap dòmi, yo reveye l. Ou wè volim ensekirite a te desann, yo ogmante l. Èske se yon koyensidans? Se kesyon m ap poze, mwen m pa konnen. Men sonje m toujou di, e gen lòt moun ki di l tou, gen moun ki nan antouraj Ariel Henry, pou n pa di Ariel Henry menm ki pa ta renmen gen eleksyon anndan peyi a, ki ta renmen gen yon tranzisyon long, paske y ap fè gwo kòb. Si Ariel Henry kouri fè eleksyon la, donk Ariel p ap nan pouvwa ankò, e yo menm de fèt yo p ap nan pouvwa tou, yo p ap ka fè kòb. Donk moun sa yo gen enterè pou ensekirite a toujou ret nan peyi a pou yo ka di kondisyon pa reyini. Dezyèm kesyon n ka poze, èske se pou jistifye kesyon fòs etranjè la? Paske mwen wè gen moun ki nan do Ariel Henry ki sèmante 7 fwa 77 fwa, ki prèske di tonnè kraze yo se blan ki ka ede yo rezoud pwoblèm ensekirite sa. Donk èske sa k ap pase a la tou l pa antre nan yon demach pou jistifye oubyen pou montre blan nesesite ki genyen pou vini anndan peyi a. Lè n konsidere ke blan li menm l ap laloz, blan trè septik. Bob Ray, ki se anbasadè Kanada nan Nasyonzini, ki responsab dosye Ayiti a, misye di on fòs militè, on fòs etranjè aurait eu peu d'impact nan peyi a. Donk, èske sa misye vle di w bon, e yo menm yo pa nan kesyon fòs la ankò, y ap rewè bagay la paske yo estime fòs la pa t ap fè nou twò byen, m pa konnen. Paske l di Ottawa pral gade si yo kapab genyen de lòt apwòch nan kad kolaborasyon yo avèk Ayiti. Antouka, kèlkeswa jan nou ta kapab konprann sa k pase wikenn sa a, gon grenn bagay m vle di gran nèg Petyonvil yo. Aranje nou. Vitelhomme et ses hommes sont dans vos murs. Wi bonjou mesye dam.